Ta sanble nèg Milova fiyanse l, li di konsa ke Fednaelle te okouran, ta sanble ke se nèg Fednaelle te reve pou l fè vi l avè l. Enben sè Strong nan vin mete yon pakèt verite deyò, ou menm ki bezwen konnen, gade videyo a jiska lafen. M santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. M santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen. Bonjou, bonjou tout fanatik Fedlion yo. Bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa, de lè w ap tande videyo sa. Jodi a la mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Men anvan menm m antre nan videyo a m ap di, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa, ou p ap regrèt. Abòne cheri m yo, abòne avèk chanèl la. Pa di ou p ap abòne avèk chanèl la paske ou pa wè konbyen abòne m genyen. Se ou menm ki pou fè m mete abòne yo deyò. Abòne avèk chanèl la epi trè byento n ap konnen konbyen abòne fanatik nou, konbyen abòne Fedlion genyen. Tout fanatik mwen ap konnen konbyen abòne mwen genyen. Abòne avèk chanèl la pou m ka mete abòne yo deyò. Ebyen cheri m yo, kisa mwen vin pale? Mwen vin pale de Fednaelle Milova ki gen ex Fednaelle ki se fiyanse Milova, nou konnen se sa ki ap fè aktyalite. Enben sè Strong nan antre nan koze a pou l vin fè konnen ke il était l'amour de sa vie. Nou pa konnen kote li jwenn avèk koze sa, men nou konnen se sèl fi ki tèlman degoutan ki pa vle kite medam yo trankil, ki toujou ap target medam yo, ki toujou ap di ala de matlòt byen, ala de matlòt sanwont, bagay sa yo, timoun, nou, an nou tande. Se Milova avèk Fednaelle ki ka vin bay yon bon esplikasyon de sa, nou menm nou pa ka bay esplikasyon de sa. Paske medam yo toujou zanmi, yo pa aksepte mete tèt yo nan enmi pou gason. Enben sè Strong nan li menm li pa t rete nan silans li pou l te vin fè konnen ke medam yo se de rizèz yo ye, medam yo sanwont anpil, medam yo dis, medam yo dat, nou konnen tifi sa se fanm ki pa vle, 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 vle wè Fednaelle, e li fè konnen ke Fednaelle te fè konnen se te Strong ki te enfidèl, enben, tout bagay gen pou devwale, Strong pa t janm enfidèl, se Fednaelle ki te enfidèl. Mezanmi, nou konnen tifi sa, li pa vle wè Fednaelle, toutan l ap pale mal de Fednaelle, se ta rèv li, il semble que se ta rèv li pou l ta wè Fednaelle mouri. Enben, timoun, mwen pral mete yon pòs manzè te fè, kote ke li te fè konnen kèlke ti bagay. Nou pral gade avè m, epi n ap di m kisa nou panse. Ok cheri m yo, sa se la, li te ekri, li di konsa ke Strong ki enfidèl, atè mwen ta kouche pou m ri yo. Nou pran fanmi gason pou, e pa la. Mezanmi, nou pa konnen kisa li di a, li fè konnen ke tout lè Fednaelle te avèk ex li, ki se Amox Daniel Michel, li te ansanm avèk Strong. E nou sonje ke Strong te fè yon live kote ke li t ap di konsa ke lè l te avèk Fednaelle, Fednaelle te gen bon mennaj li, Fednaelle te fiyanse, e li menm tou, li te gen madanm ni. Nou pa konnen si se menm bagay sa yo demwazèl la itilize pou l fè konnen ke Strong pa t enfidèl. Nou pral gade avè m yon lòt kòmantè ankò. Ok, men kote li mete premye krèy mwen wè ki sanwont konsa wi, piga okenn malkadi vin nan inbox mwen. Bon, si nou ta pran malkadi, kiyès nou ta pran pou malkadi? Se sè Strong nan k malkadi, paske yon fi pa ka fè de pitit avèk frè w, epi pou ap plede joure fi an, ou pa vle wè fi a, e kòmsi fi an se matlòt ou ye, matlòt ou fi an ye, e kòmsi se ou menm pou frè w lan te pran. M pa rete kwè si yon moun antre nan fanmi w li fè de pitit avè w, li merite, avèk fanmi w, li merite tout sa non. Li fè konnen ke se premye krèy li wè ki sanwont konsa, kidonk Milova avèk Fednaelle nan fè krèy, se sa ke sè Strong nan fè sanble. Mezanmi, si nou ta wè moun k ap kritike moun nan, si nou ta wè moun kòmsi ki ap fè konnen ke moun nan fè krèy la, si l ta jwenn krèy la pou l fè, l t ap kontan wi. Dèfwa moun yo egri paske yo pa nan plas ou. Moun nan egri paske l ta renmen menm jan avè w, l wè l pa ka menm jan avè w, li egri w, epi li prè pou l denigre w, di sa l pa konnen de ou, di nenpòt bagay de ou. Tifi a plis sanble moun ki nan krèy ke Fednaelle avèk Milova. Kisa ki genyen nan sa si ke ou t avèk yon nèg, ou vin pa avèk nèg la ankò, epi w gen yon lòt moun pran l? Milova pa kouzin Fednaelle, li pa sè Fednaelle, li pa fanmi Fednaelle, li pa anyen pou Fednaelle. E lè ke nèg lan te vin ap koze avèk Milova, tout moun ka di Milova gen tò, pou ki rezon? Li pa t rekonèt Daniel. Li pa t rekonèt Amos. Se pa rapò avèk Fednaelle ki fè li rekonèt Amos. Paske si Amos pa t konn al chache bagay nan men Fed, nan men Milova pou Fednaelle, sa te ka rive yo pa rankontre. E sa te ka rive tou yo rankontre. Men se pa yon mwayen kanmenm pou yo te rankontre. De toutes les façons, yo t ap rankontre si pou yo te ansanm. Si desten te trase pou yo te ansanm, anyen pa ta ka fè yo pa ansanm. Nou konnen sa. Ok. Se pa rapò avèk Fednaelle ki fè ke Milova rekonèt Amos nan vin chache bagay nan men l pou Fednaelle, li t ap rann yon sèvis kòm Milova di. Kisa ki pwoblèm nan sa? Si yon moun t avèk yon nèg li pa avè l ankò l toujou zanmi nèg lan, nèg lan li gen dwa bezwen bagay se nèg lan ki pi pre moun nan li ba moun nan mesaj, ey silvouplè pase pran tèl bagay pou mwen. Sa se yon pwoblèm? Poutèt sa li te gentan enfidèl poutèt sa? Li te gentan enfidèl paske moun nan te konn rann li yon sèvis, li te gentan enfidèl pou sa? Paske mi ok, m ka konprann sa, m ka konprann. La nou ka di oh Milova gen tò paske se Fednaelle ki te prezante l moun nan l pa t konnen. That's it, oken pwoblèm. Men pandan se tan n ap kritike la, èske nou menm nou pa t ap fè pi mal? Gen moun ki t ap pran l ki pa t ap menm di Fednaelle konsa ke oh nèg ou konn voye vin pran bagay nan men m nan l ap koz avè m, li pa t ap menm di sa menm. E pran l t ap pran nèg li, se wè Fednaelle t ap wè l afiche l avèk nèg li, epi sot nan di a l t ap kenbe Fednaelle lavi enposib, jan w wè ti fanm sa kenbe Fednaelle lavi enposib e kòmsi Strong se mari l li ye a. Mwen m pa wè oken pwoblèm nan sa, sa pa gen oken pwoblèm nan sa, si moun nan chwazi pran yon moun, moun nan, men nèg la pa t ap refè vi l, Fednaelle pa t fè vi l, li pa t ap refè vi l. Mwen pral mete yon lòt kòmantè ankò kote manzè te fè yon pòs, kisa li te di. Ok, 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 nou tounen. Kote ke li fè konnen ke mwen pa gen moun, mwen pa gen pou m met koze okenn rizèz nan lari. Men, sonje sa w di yo se manti. Yon katran renmen, yon dezan separe, si nou vle, n a konprann. Il était l'amour de sa vie. Kisa nou konprann nan sa? Mwen menm mwen pa fini konprann byen, paske se demwazèl la ki konnen sa l ap di a. Lè l di konsa ke li p ap mete koze rizèz nan lari, li konnen tout sa l ap di se manti. Kidonk, li fè konnen ke tout sa Milova ap di yo se manti. Milova se manti Milova ap fè. Milova fi pa t avèk Fednaelle pa t okenn di Milova ke li ka renmen avèk nèg lan. Li fè konnen ke se manti, Fednaelle avèk Amos pa t janm kite alepòk Milova te avè l. Se sa ke li fè konnen. Li fè konnen ke Amos se te nèg ke Fednaelle te renmen anpil, se te nèg ki te fè kè Fednaelle vibre, se te nèg Fednaelle, Milova pran nèg la nan men Fednaelle, il était l'amour de sa vie. Se te moun ke li te renmen anpil. Se lanmou li, se, but, anfèt, kisa nou ka di nan sa? Imajine w byen, Fednaelle te gentan ansent, li te gentan gen pitit avèk Strong, èske nèg lan te nèg Fednaelle? Nou pa konnen. Nou pa konnen ke si nèg lan te nèg Fednaelle. Yon katran renmen, yon dezan separe. Èske premye pitit Fednaelle la gen katran? Yon dezan separe. Dezan separe kòman? But se demwazèl la ki konnen kisa li vle di, kòm li di, si nou vle na konprann, se li menm ki konnen ke de kisa li vle pale. Petèt li te nan relasyon avèk Fednaelle tou. Bon, sa ka rive manzè, pou jan fi sa rayi Fednaelle, franchman Fednaelle gon nèg li pran ke manzè te renmen nèg lan anpil, epi Fednaelle pran nèg la k fè l rayi Fednaelle konsa. Sinon yon moun ki fè 2 pitit avèk frè w, ou pa ta ka kole nan bouda l tankou yon grenn mori pyon konsa. Non. Non, pa ditou. Yon moun ki fè pitit avèk frè w, ki antre nan fanmi w, ou pa ta ka rann li lavi enposib konsa, ou pa ta kapab. Ou pa ta ka rann moun nan lavi enposib, enpeche moun nan viv. Enben cheri m yo, se nou menm ki pral di m kisa nou panse de sa sè Strong lan di a. Èske se manti Milova bay? Èske Milova se nan men Fednaelle li pran nèg la? Epi Fednaelle li menm ki se yon moun ki edike ki pa chwazi nan diskisyon avèk Milova pou gason, li just kite nèg lan bay Milova. Èske se vre? Men Milova fè konnen ke Amos se zanmi Fednaelle, yo toujou pale, li pa gen oken pwoblèm avèk sa. Amos avè l ak Fednaelle toujou pale, li pa nwi, sa pa deranje l pou sa. Èske se pou sa ke sè Strong nan di ke Fednaelle ap fè krè avèk Milova? Èske se pou sa? E li fè konnen ke se premye krèy li wè ke ki sanwont konsa. Strong pa t enfidèl, se te Fednaelle ki te enfidèl, tout lè Fednaelle avèk Strong, li avèk Amos, se nan men Amos e Strong te pran Fednaelle. Èske nou gen yon bagay nou ka di de sa? Nou pa gen anyen nou ka di de sa. N ap jis kite medam yo kontinye wout yo, fè chimen yo, paske nan moman Fednaelle ap fè anpil siksè, l ap toujou jwenn tout difikilte sa yo. Nou swete l sèlman kenbe tèt li wo, pa kyè de sa yon moun ka di de li, kite moun nan pale. Moun nan gen bouch, kite moun nan babye, babye, babye. Lè moun nan fin babye, l arete. Se la m ap mete fen nan videyo a, epi m ap di ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa! Kisa w ap tann pou antre nan team Fedlion an? Kisa w ap tann? Abòne avèk chanèl la, pataje l, like li, voye l bay yon zanmi w, voye l bay yon fanmi w, epi konsa n ap ede chanèl la grandi, epi n ap pote plis videyo pou ou, plis bèl bagay pou ou. Ou konprann sa m di w la? Ou menm fanatik Fedlion yo, mwen konnen ke nou p ap pase pou nou pa kite yon kòmantè. Vin di m kisa Antoine Carine genyen, jan l rele a Kerwin, pa konnen. Kisa l genyen ki fè li lage nan bouda tifi an konsa, ki fè li enpeche demwazèl la viv konsa. E fanatik Fednaelle yo tèlman mete pou li, s on bagay grav. Se yon bagay grav paske fanatik Fednaelle yo pa negosye moun betize avèk Fednaelle. Ebyen mes amours, m ale, babay, n ap tounen back cheri m yo pou yon lòt videyo. Babay mes amours, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Abòne, kòmante, like, pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi w. Mwen renmen nou anpil.